Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m vin pote remèd pou moun cheve yo ap kase, pou moun ki genyen e bò tèt yo k ap manje, pou moun ki ap soufri avèk chit dè cheve. Ou remake chak jou leve, lè w pase peny nan cheve w, cheve w tonbe kase, ebyen nan remèd sa m pote pou ou a, mwen pote 2 remèd pou ou ki pral ba w solisyon avèk kesyon chit dè cheve, ki se defriksyon. Premye remèd la, w ap bezwen alkòl ansanm avèk piman kayèn oubyen piman zwazo, pou moun lòt kote yo rele yo piman chen. Ok? Sitou piman ki wouj yo. W ap pran piman sa yo, w ap kraze yo oubyen matchaka yo, oubyen ou ka pa menm matchaka yo menm, ou rache yo an ti bout ti bout epi ou mete nan alkòl la. Ou kite l fè 7 jou repoze yon kote, apre sa ou mete yo nan ti spray, yon ti bagay pou flite cheve a. Lè w fin flite cheve a, w byen mase cheve a, epi w ale w pran yon chasè w mete nan tèt ou. Apre sa se ji kreson avèk alkòl. W ap pran yon ekstratè, w ap mete kreson ladan, w ap pran ji a, w ap mete l nan alkòl la, ou ka kite l repoze pandan 2 jou, selon ou menm ou ka fè l frèch tou, epi w ap flite cheve w menm jan, epi w ap pran chasè, w ap mare cheve w, w ap kite l fè 30 minit. Apre yon semèn, 2 semèn, yon mwa, w a ban m.